Bonjou la nasyon ayisyèn, bonjou la dyaspora, nan tout peyi kote nou ye n ap viv. Laprès ekrit, laprès pale, tout nasyon ayisyèn nan k ap viv ann Ayiti e patou aletranje, m salye nou tout. Anpil, anpil, anpil respè pou nou, anpil salitasyon pou nou. M ap fè videyo sa, m lage l sou rezo sosyo. Kòm mwen wè lè pèp la ap pale avèk nou, sitou lè moun dyaspora yo ap pale avèk nou, nou menm pèp ayisyen, nou gen zorèy nou pa tande, nou gen je nou pa wè, nou gen pye jis pou nou mache, nou gen bouch jis pou nou pale nenpòtekwa, nou gen men pou nou boule kawoutchou, san panse poukisa n ap fè l. Pou mwen menm, tout sa n ap fè la yo, se pou anyen n ap fè yo. M pral esplike nou poukisa. Dabò, n ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Pèp ayisyen an, si m ta di nou yon bagay, prezidan Jovenel Moïse, yo di w bon pa janm dire. N ap gade pou nou wè Desalin, papa nasyon an, ki te batay pou n te kapab gen libète, kote l? Yo asasine l. Se menm nèg sa yo ki la jodi a wi. Se menm yo menm nan ki te asasine Desalin wi. Menm nèg kolon blan sa yo mele avèk ti nèg tèt grenn yo. Se yo menm ki te asasine l. Kilès ki asasine prezidan Jovenel? Se menm nèg kolon blan sa yo avèk kominote entènasyonal la mele avèk ti nèg tèt grenn yo ki asasine l wi. Sa vle di bon pap dire. Depi yon moun ap pale verite, depi yon moun pa vle fè sa k pa bon, ou pap ka rete. Fò w gen moun dèyè w pou w rete. Fò w gen moun ki pa renmen lajan pou w ka rete. Fò w gen anpil moun ki pa renmen lajan ki pou w ka rete. Men sinon, ou pap ka viv. Swa w lèse tonbe oubyen ou mouri. Paske m wè n ap fè yon seri de manifestasyon toulèjou. N ap manifeste, manifeste, manifeste. Fè manifestasyon. Poukisa nou fè l? Èske dabò nou gen yon lide? Se pa fin fè manifestasyon pou nou jete moun nan, nou pa gen yon lide. Fò nou gen yon lidè ki prepare. Ki lidè nou genyen? Nou pral pran Joseph Lambert. Nou pral pran Fritz Jean. Nou wè je l sòti. Gade cheve nan tèt Fritz Jean. Ki te nan pouvwa e pa de lajan l pa vòlè. Li te sou Aristide. Li vòlè lajan tèlman, l piye lajan leta, l piye pèp la. Nou vle pou n al mete l ankò? Tout nèg nou wè ki dèyè Fritz Jean, ki vle pou yo mete Fritz Jean, se menm bagay nèg vòlè yo wi. Se menm nèg asasen kriminèl yo wi. Si nèg sa yo konnen yo te ka al nan eleksyon pou yo te bon, yo pa t ap chwazi Fritz Jean. Yo t ap chwazi yon moun konpetan ki ka ede peyi a, ki ka wè sa peyi a bezwen, ki ka wè, ki wè nesesite peyi a, nesesite pèp la, pwoblèm pèp la, sitiyasyon pèp la, grangou pèp la, mizè pèp la. E pou yo wè pou moun ki aleksteryè yo, pou yo retounen nan peyi yo, pou yo vin viv, vin envesti, pou touris rantre, pou pwodui agrikòl yo fèt ann Ayiti, pou moun yo gen elektrisite, pou yo gen dlo, pou yo gen gaz, pou yo gen wout. Men nèg sa yo, se pou pòch yo avèk pou blan yo pral travay. Yo p ap travay pou pèp ayisyen an. Se pa tout jounen boule kawotchou, boule fè sesi, fè sela. San nou menm nou pa poze tèt nou pou nou di, enben, nou gon lidè nou chwazi, Ariel bay pye w. Eske nou konnen lapolis ka touye nou tout? Paske si polis yo pat yon gang, pat gang yo te ye, si polis yo pat kriminèl, si polis yo pat asasen, polis pa gen dwa ap tire sou moun k ap manifeste pou dwa yo. Lè nou gade pou nou wè, yon nèg ki sou pouvwa kòm premye minis ki te la pou l te fè eleksyon an 3 mwa, li pa fè l. Kounye a nou nan 15, 16 mwa, li toujou sou pouvwa l. Nou nan 15 mwa je kwa, li toujou sou pouvwa l. Nou di se ameriken ki kenbe l. Se ameriken ki responsab peyi Ayiti? Peyi Dayiti se ameriken k ap dirije l, se ameriken ki prezidan l, se ameriken ki premye minis li, se ameriken ki senatè l? Nou vrèman lach. M pa wè rezon pou yon anbasadriz etan kòm madam Lalin pou l ap pran desizyon pou nou. Ki moun ki madam Lalin? Voye madam Lalin al grate nan peyi l. Peyi a pa pou madam Lalin, li pa ka pran desizyon pou nou. Li pa ka ap mande kominote entènasyonal vin ede Ayiti. Ki kote? Nou santi vrèman Ayiti ap travèse yon kriz. Kilès ki mete kriz la? Se menm nèg kominote entènasyonal sa yo ki pèmèt gang ap teworize popilasyon an konsa hein. Sa vle di yo mete yo pou yo ka, pou nou kapab, pou nou pa ka sipòte ankò, pou nou pa ka reziste, epi yo menm pou yo ka di y ap voye entèvansyon. Prenons le cas, Prezidan Jovenel Moïse ki asasine a, li asasine konsa? Poukisa k fè yo pa pran Samy Handal? Poukisa k fè yo pran, m kwè 2 Ayisyen ki natiralize ameriken yo laba? Yo vin pran yo Ayiti y al avè yo. Nou vrèman pa gen nanm nan tèt nou. Nou vrèman manke yon bagay. Nou konnen prezidan Jovenel Moïse asasine konsa? Poukisa k fè, poze tèt nou kesyon, poukisa k fè e Etazini, FBI pa al pran moun antrepriz CTU sa yo ki te rekrite moun sa yo ki vin asasine prezidan Jovenel Moïse? Poze tèt nou kesyon. Se pa paske Ameriken konplis nan asasina. Paske prezidan Jovenel Moïse sanble l ta pral chache èd, se si e sèten, li ta pral kolabore l avèk Larisi. Nou konnen Larisi avèk Etazini, Ameriken, se lèt avèk sitwon. Se 2 peyi ki pa ka fè alye, ki pa gen yon komen akò. Paske nou wè Etazini li menm avèk alye li yo, se yo menm k ap seme latèrè nan tout peyi. Yo p ap janm dakò pou peyi nou an avanse. Yo p ap janm dakò pou ti peyi Dayiti a vin yon bèl ti peyi. Se yo menm k ap alimante gang. Se yo menm si nou gon prezidan ki deside pou l fè yon bagay ki byen, epi yo menm yo alimante gang. Yo chache mwayen pou yo asasine l. M pa wè poukisa nou menm, polisye yo, nou nan menm kan avèk moun k ap manifeste yo. Nou nan menm kan avèk pèp la. Pa wè y ap ban nou ti lajan anbasad la, ti lajan y ap touche. Fè entèvansyon vini. Ki lajan y ap touche? An dola. Nou menm kisa nou touche? Nou touche an goud. Gade pou nou wè kòman bandi ap asasine nou. Nou pa wè sa non. Kòm gen anpil nan nou ki nan gang nan. Poukisa k fè nou pa vire bouch zam yo sou Ariel Henry? Pou nou di Ariel Henry enben remèt pouvwa. Rache manyòk li bay tè a, nou pa vle entèvansyon Ayiti, kit se Kanada, kit se Lafrans, kit se Etazini, nou pa vle yo. Kisa nou wè Etazini, Lafrans, Kanada fè pou yon lòt peyi? Nou pa wè sa Mali fè, nou pa wè sa Boukina Faso fè? Poukisa k fè nou menm nou pa fè parèy nou menm pèp ayisyen an? Nou twò lach. Nou twò renmen lajan. Nou twò sousou, nou twò restavèk. Se pa paske nou nwa pou sèvo nou nwa. Se pa paske nou nwa pou nou kite blan ap toufounen nou anba pye, ap fwote nou anba pye, fè nou tounen tòchon pye yo. Èske n al pran desizyon pou Etazini, pou Biden? Pou ti granmoun yo bay pou Biden nan. Nou al pran desizyon pou li? Mande, poze madam Lalin kesyon. Èske n al pran desizyon nan peyi l? Èske gon Ayisyen k pral pran ti restavèk sa yo? Èske yo ka pran desizyon pou yo? Pou Etazini, pou Kanada, pou Lafrans? M tande gon gwoup BINUH. Men nèg sa yo menm yo sanwont toutan y ap joure yo. Ni BINUH, tout pati gwoup sa yo, Core Group, Madam Lalime. Etazini nou sanwont. Kanada nou vrèman sanwont. Peyi Dayiti rejte nou. Peyi Dayiti endepandan. Al viv nan peyi nou, al kontwole peyi nou. Peyi Dayiti pa peyi nou. Pa mete sanksyon sou Larisi pou nou menm pou n ap chache kote pou nou repoze tèt nou. Pou n ap chache ti petwòl nou konnen gen an Ayiti a, ti lò nou konnen gen Ayiti pou n ap chache vin vòlè yo, vin piye yo. Gang yo se nou menm ki mete yo. Se nou menm ankò ki asasine prezidan Jovenel Moïse. Nou twò asasen, nou twò kriminèl. Pa vin pran pòz pou nou di Larisi, reprezantan Larisi a mande nou lis non moun ki nan gang k ap founi bandi zam. Nou bay yo. E pa menm nou menm nan ankò, nou p ap ka bay yo paske e menm nou menm nan. Se nou menm, m pa konn poukisa k fè bandi yo pa pale kiyès moun ki mèt yo. Ou pa wè yo pran yonyon? Ou pa wè yo pran zo? Yo sispèk zo ap pale. Yo pran zo. Se yon bann sousou restavèk yo ye. Ou pa wè nan gouvènman Ariel la, ke restavèk, ke yon bann ti chyen manje atè, k ap tann ti zo anba bouch ameriken. Ariel sanwont anpil e kòmsi e pa yon manman ki te fè l. Si e te yon manman ki te fè Ariel, Ariel t ap remèt pouvwa lontan. Ariel pa gen lejitimite pou l dirije peyi a. Èske gen yon moun ki te bay Ariel manda pou Ariel pran peyi a pou li? Nou rele aba ameriken, aba Core Group, aba BINUH, aba entèvansyon militè an Ayiti, paske Ayiti endepandan. Nou twò sanwont nou menm, peyi sa yo. Ok, mèsi pèp ayisyen an.